fè l menm. Ban m pale avè w. Paske m sot kay kouzin m nan la, m pa ka konprann, l ap plen tèt mwen avèk yon pakèt lòt pawòl. So, m santi m an dout, franchman. Cheri, chita pou pale m avè w. Chita pou pale m avè w, cheri. Franchman, m pa konn sa pou m kwè. Men ou pap viv pou moun. Dayè, konsèy mwen m te ka ba ou, si w renmen mari w, mari w renmen w, ret ansanm avèk ti mari w. Pa pran konsèy moun paske li menm li fè vi pa l deja. Ou pa mèt tou kouvri non madanm, m pa santi fredi, m mèt alèz. Hey! Gade yon moun m pa janm wè mezanmi. Gade kòman w vin bèl. Ki van k voye w la? Pitit. Mezanmi pitit vin chita, vin chita. Gade kòman l bèl. E ou menm? Ah pitit, ou konnen nou la. Sa w regle isi? Ah nou la, ou konnen. Men kòman w fè bèl konsa ou menm? M pa janm wè w. Ki konsa pitit? M la wi sòkò. Ah pitit o, pou yon koze m vin kote w la. Ou konnen m fè mennaj mwen vin isit? Wi, m fè l antre. Kounya, m bezwen al fè yon ti shopping pou li, fè yon ti bagay pou li pitit. M konnen se sèl ou menm ki bon zanmi m ki ka sove m nan moman sa la. Yon ti kòb m bezwen prete la pitit. Pou m voye nèg la fre. Sa w di m la madanm? E konbyen kòb ou bezwen prete la? Pa bezwen anpil non. 25 mil peso ou konnen. Bon, m pa gen pwoblèm pou m prete w kòb la non sista, men m gon kòb la mari m nan voye pou mwen, men s on kòb pou m voye bay manman m Ayiti pou l ka regle yon bagay, pou l ka fè yon ti kòmès ou konnen. Men èske w ap ka fè m jwenn li nan 15 jou? Oh, pa gen pwoblèm sè m. M ap ba w l nan 15 jou, nan 15 jou m ap ba w. Aprè lè m fini, ou konnen se pou kounya m gen pwoblèm nan la, men aprè sa m ap gon ti kòb k ap tonbe nan men m la, m ap remèt ou kòb la. Ou si w ap fè m li nan 15 jou? Oh, m ap ba w sou plas sè m. Men m pa gen nan pèso non, an ameriken li gen. Ah, nenpòt jan w ban mwen l la boo, lesansyèl la depi se lajan. Ebyen ok, m pral dèyè l pou ou. Dakò dou, m ap tann ou la. Mezanmi sis la, m pa gen anvlòp m mete kòb la pou ou non. Ah, pa gen pwoblèm pitit, m ap fè Ebyen men ni 500 dola. M panse lè w chanje l ap kapab ba w pèso w bezwen an. Pa gen pwoblèm non sè m nan. Mèsi anpil, mèsi anpil. Se sèl ou menm pou ki te ka sove m nan moman sa la pitit. Non, pa gen pwoblèm. Paske pa gen okenn fanmi m non ki vle ti nèg lan. Oh, m gon kouzen m menm ki t al ede m, ki t al chèche l ansanm avè m. Oh, Nicolas s on pwoblèm pou mwen. Li gentan menm di konsa ke se nan maji ti gason m pran. E kouzen w sa li pa gen madanm? Wi, li gen madanm nan kay. Men l gen madanm ni, men l gen madanm ni m kwè l gen vi l deja, men vi pa w se vi pa w. Si ke w renmen mari w e mari w renmen w, m pa wè poukisa ke Nicolas oblije enpeche w ansanm avèk mari w. Ou wè sa tou. Men ou p ap viv pou moun. Dayè, konsèy mwen m te ka ba ou, si w renmen mari w, mari w renmen w, ret ansanm avèk ti mari w. Pa pran konsèy moun paske li menm li fè vi pa l deja. Pa al pran konsèy kòmsi al debade sa Nicolas ap diw yon fason kòmsi pou vin kite ti mariw dayè ou gentan renmen mariw gade bèl jès wap fè bèl efò wap fè tout sa pou mariw. Antouka se bèl ti suk mwen pou le moman li poko banm ankenn pwoblèm pandan l vini an la se fè ti kèm kontan ooh. Ou wè sa map diw la sa vle di ou paka ap pran ap koute de sa kouzenw lan ap diw pou kapab bay ti mariw vag. Exactement paske chak moun gen pwòp vi pa yo. Ebyen ok apre sa sista ou konnen m te gentan eksplike w pou ki but kòb la la wa fè tout sa k depann de ou pou fè m vini nan lè m di w lan. Wi wi map fè sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok sèm nan m ale wi. Sa vle di w ale. Al kondwi m non. Pa gen pwoblèm. M te wè mesaj ou depi semèn nan, m te reekri w apre m wè m pa tande w, sa t pase menm entènèt ou yo koupe nan kay la, sa k pase? Non, kouzen, mwen vin prete machin nan nan men w. Swa ke ou mennen m kote mwen prale a, oubyen ou prete m li. Kibò w prale? A, m ap fè yon ti sòti, yon ti vire tou piti. Pou demen si Dye ve sèlman wi. Ok. Ou pral wè moun yo? Ou pral wè fanmi yo anlè a? Antoulèka, m ka prete w machin nan wi. Ou konnen m pa gen pwoblèm, ou konnen se 3 machin m gen. M gen youn ki nan garaj, m gen lòt la ki kay sè m nan la anba la. Konnen la a se yon sèl pakin li ye. Men sa t gen antoulèka. M ap prete w machin nan, wi. Men, machin sa m ap prete w la, ou konnen, e pou w sòti, men pa pou w mete lòt moun ladan l. Ti brenonm sa m wè w sot Ayiti avè l la, m wè w mennen vin la, m pa vle l moute machin mwen an, m pa vle l. Se just yon machin m mande w prete. Chè, kouzin, gade kouzin, wè machin nan m ap prete w li, paske se pa yon sèl la m gen m redi w sa ankò. Men ti nonm sa si m jwenn li nan machin nan m ap mete l atè. M pa renmen l. Kòman sa pou w mete l atè a? M pa renmen ti nèg sa pou ou, ti mawozo sa twò kongo. M pa renmen l. E m ap prete w machin nan. Alò, kle machin mwen genlè rete anndan machin. Ok, men kle machin nan. Gade. Ou wè sa k fèt la? M konnen l. Ou konn kiyès yo rele m? Ou konnen kiyès mwen ye? Kòman yo rele w? Ou konnen Nicolas Eldoul, ou konn kiyès mwen ye. Ou konnen mwen menm si gen pou ti bagay, ti jwèt sa yo, ti maji sa yo, se mwen t ka defèt, se mwen t ka fèt. Pa gen okenn maji, kouzen. Pa gen okenn maji? Ki de ki bagay? Wè mwen menm m ap defèt sa k fèt la. Ou mèt ale wi. Antouka kouzen, eskize m tande. N a wè demen. Pa gen pwoblèm. Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè, se cheve mari m wi mwen Cheve m, cheve m. Ok. Cheve m m ap fè. Tankou baz, jan w ap fè la, fòk li fèt tankou w ap pase jilèt ladan nòmalman. Oh men, m t ap toujou fè la jilèt men. Ok patron. Ok. So, pa gen sa w ap chwazi? Sa m ta chwazi la cheri? Antou, men ou te mèt ba li modèl sa men an pi piti. Wi, modèl sa. Men pi piti tou. Lè di pi piti a, zwil, zwil, tande patron. Voye m pou ti bagay, wi. Voye m pou ti bagay. Ase yo di konsa, isi a la nou bay bon sèvis. Tande patron. Ok. Sa pa papye ijyenik patron? Ah, sa e pou cheve a fèt lan. Ah, ok, ok. W ap tann mwen dous makòs? Anhan. Ou pa bezwen kouvri m non patron, m pa santi fredi, ou mèt alèz. Non. Se prensip w ap fè. Bagay sa yo tankou m plis mete yo lè m santi fredi. Cheri, se pou rad ou pa sal, ou konn sa? Pou rad mwen pa sal? Wi. Ah bon bebe nou ka lave cheri, sa pa pwoblèm. Nou ka lave. Li pa pran anpil tan non, pa vre? Non. Cheri, m te konn ti bagay konsa lakay la wi. Mayo a sa w konn met anba bra w? Non e pa bagay anba bra non, nou tiye marengwen avè l. E vre. Li fè di pou nou sterilize marengwen, sa yon sterilizan li ye. Ok. Ah ok. Nou konn sa. Lè li pa gen bouton, li pa gen. Ah ok. Chet. Bagay sa yo lou wi. Bon, m tou pèdi mwen bezwen pou mwen. Bon, cheri. Kote l tonbe? M pa konn kote l tonbe. Genlè nan machin nan. Nan machin nan? Ouf. M bezwen fè l yon bèl ti gason. Ou pral fè m bèl ti gason? Yeah. A di sa ou pral chanje koulè m la? Ebyen wi cheri, fò m retire w pou mwen. Ah, mete pito m al, yo pwòp, pito m al dèyè anvan cheri, anvan mezire mete. Bon, e nan machin te cheri. Kisa w fè? Non cheri, pito m al bay anvan. Bèl ti bagay sa wè. Ah, bèl ti bagay. Non, ou konn gwo bouch wi. Men tankou mwen menm, tankou sa yo tou cheri. Depi Ayiti, y ap felisite m pou yo wi. Oh! Sa sou wè la wi. Oh bebe pa betize cheri. Depi Ayiti ap felisite m pou sa yo. Wè pran E pa bagay ou konn anba bèf lan ansanm avèl non? Non, non, sa pa konn acheté bèf avèl cheri. Sa nan pwogram m al avèl. E pwogram m jwe avèl bagay sa yo cheri. La bebe sa m pral fè? Ou konn sa m bezwen fè mwen la cheri? Pou m kòmsi fè ti abiye mete ti nouvo sa yo sou mwen epi kounyè la M pral fè ti foto pou m ka voye bay moun Ayiti yo pou m montre m ap byen pase. Tande cheri? Bon ban m al benyen, apre sa, na fè ti bagay sa. Tande bebe? Ok cheri. M al benyen papa. Apre sa cheri, m pral fè bèl ti bagay nou, mwen fè ti mache, fè ti foto. Tout moun Ayiti yo, m pral fè yo sezi wè kiyès m ye. E lè w gen fanm w ap byen pase. Cheri, m I love you anpil wi. Wi, wi, al benyen, al benyen, al benyen. Ok cheri. Mèt ou ret konsa cheri pou al fè ti flannen avè m. Tande bebe? Enben ok cheri. Cheri! Bebe! Ou pran twòp tan wi dat sa. Ah, m prèske fini cheri. Enben ok, m ap tann ou. Cheri, cheri! Bebe! Ban m wè w, ban m wè w. Men mari w cheri. Waw! Men mari w bebe. Men bebe, dat sa m al chanje mwen gen tan move. Ah cheri jan w fre a la bebe. Non cheri, ou konnen mwen m toujou fre bebe. Jan w fre a la cheri w pa bezwen chanje w. Mwa. Mwa tou. Bebe kounya sa w pral fè pou mwen la cheri, jan m te di w la, mennen m al fè yon ti vizite pou n fè ti ap gade, ou konprann sa m di w la. Fè bèl ti foto wi. Fò fè bèl foto wi. M gon pakèt nèg Ayiti cheri, yo toujou ap pran pòz jènjan yo, y ap vin pran pòz kòmsi se yo menm ki fre. Ah wi, fre bebe. Kote yo te di nou menm achte Zara sa l ye? Zara. Zara wi, pou m moutre yo menm se Zara sou mwen, pou m moutre yo se bèl bagay cheri. Ou m ap di yo madanm yo mete bèl. Ann ale cheri. Bon, ale, m fè yon ti pita. Ou konnen lè w fre bon jan w mache. Ou konprann? Ou konnen tou gen kòt la cheri. Si w konnen, gras a kiyès? Gras a ma, e pa gras a mwen, gras a madanm mwen pou di cheri. Ou se madanm mwen pou letènite. Fè ti foto nou. Fanm nan voye m fri. Fanm nan voye m fri. Epi cheri, pandan m ap di sa bebe, m pral di w sa cheri, ou konnen, e pa tout moun m ap bay, m p ap bay tout moun nimewo telefòn non cheri, ou tande? Vin vin fè yon la cheri, vin la, vin la. Ban m yon lòt pòz bebe, ban m yon lòt pòz. Ban m yon lòt pòz. Ok. Ban m lòt cheri, ban m lòt. Ban m lòt. Mezanmi, gad mari m. Oh, oh. Wi, bebe. Ban m lòt toujou. Gade, jan w sot ban mwen talè a, ou sot ban m tèt ou konsa mwen menm. Konsa? Wi, fon ti veye plis konsa. Kòman cheri, kòman, kòman? Ou sot ban mwen talè a cheri, ou fè konsa. Bon, Ban m pwofil ou, wi, wi, wi. Ok bebe. Cheri, vin fè pou ti cheri. Wi, cheri. Vin fè pou ti. Shit! Madanm mwen twò bèl. Gade byen cheri, gade byen kounya bebe. Shit! Se pa mwen menm toujou cheri. Kounya cheri, sa n pral fè, vin nou fon ti chita. Vin chita cheri, vin chita pou pale. Kilè lapli ka tonbe? Cheri, fè ti chita. Fè ti chita. Fè ti chita pou n pale. Gad kòman m ap viv. Kòman, men ou konn sa m ap di cheri? Ou konn sa m ap di nan panse m? Kòman yon nèg fè gen madanm li pou l twonpe l? E sa m toujou ap di wi cheri. M pa ka wè kòman pou nèg la fè gen madanm li pou l chwazi twonpe l cheri. Ou konprann? Ak figi dominiken sa y ap kondwi moto. Men cheri fò w montre m kondwi tou wi. Non, non cheri, sa se pote l pote livrezon. Sa vle di pote bagay tankou ou konn wè boutik ki Ayiti yo? Boutik Ayiti yo. E nan fòm sa, ou konn wè se achte ou pral achte, ou pa vin achte, pa gen, anyen just ekri sou telefòn ou, epi w di yo pote bagay la pou ou. Yo pote livrezon. Mwen chita lakay ou sèlman yo pote bagay la pou ou. Ou pa menm peye. Ou pa menm peye? Non, e konsa. E sa k fè w wè ti moto sa? E pa moto chè, e pou moto kondwi moto kondwi machin nan. Bon, montre m kondwi machin nan? Wi. Men bebe, jan kouzen w lan fòkè cheri, kouzen w lan ou twò fòkè. Bebe. Non bebe, m ap pale avè w. E vre? Men cheri, si kouzen w lan aksepte m, nou tou pre Sendomeng pou li nèt wi bebe. Wi cheri. M pè misye wi cheri, m pè misye. M ap pale avè l, m ap pale avè l. M ap eseye fè l konprann. Misye ap pale m mal, misye pa, fò konnen, fò di misye tou cheri, li pa konnen m. Li pa konnen m tou. Misye, w ap di m misye ap trete m ti banben, ti vagabon. Fò pale misye, kòman misye rele? Nikola, Nikola, m ap pale avèk mèt. Nikola, o Nikola, m pa bezwen konnen. Fò di misye pou l pa betize avèk on sitwayen tou cheri. M ap pale a Nikola. M konn sa wi bebe. Ou di w ap montre m kondwi machin cheri. M te fè on kout volan on lè wi. M te fè on kout volan on lè wi. Vin montre m a ou cheri. Sou kisa bebe ou te fè kout volan? Volan? Cheri. Paske m konnen se bèf, se cheval ou gen. Sou kisa cheri? Enben, cheval la pa toujou kout volan. Lè machin nan fè l konsa, wouut, machin nan ale. Lè mwen m fè cheval la, mwen ale kòt li konsa. An, e pa konsa tou cheri. Fò w aprann, e pa senp, pa panse kòmsi machin, cheval la pi difisil ke machin ou an. Konprann, cheval la pi difisil ke machin. Cheval la e souf li gen, machin nan li menm se tankou bagay ki fèt tankou dlo yo pran, gaz. E sa l pran. Cheri, antouka, an n ale, an n ale. Ann al moute maro konte cheri. Ay kòman ti machin nan byen poze l lòt bò a cheri. Misye konnen m la wi. Yo yo, sa k ap fèt la Jeff? A bon, ou konnen nou la n ap boukannen ti glas nou, n ap met nou a paswa. Monchè, ou te di m ou Sendomeng menn. Mwen m Sendomeng la papa. M Sendomeng, m gen nenpòt konbyen semèn Sendomeng la wi baz. Ah monchè fò tcheke monchè, kote nèg ap viv monchè, se yon fanm ki antre menn, monchè nèg ap byen pase, m pap baw manti nèg ap byen pase, patwon pastè Fibou la m ta renmen pou tcheke m pou n pale menn fò nou wè monchè. An enben ok, enben pou m voye sa GPS la. Tankou li menm kap moutre w kote a, nan men GPS la ou menm li ye. Ou di lap moutre w kote a kòman sa? M pa konprann ou. Ou di m lap moutre w kote a. Tankou lè lap moutre w kote a, èske se di lap di w? Ebyen m ap di sa, m ap di madanm mwen sa epi la di w sa l ap fè menm. M pa konprann sa w di a. Ebyen ok pwoblèm pa m ap tann ou baz, m ap tann ou. Nèg sa toujou ap pwopoze klere, kounya l di w konsa voye GPS ba li pou moutre kote a, kòmsi w ta di m te ka di w GPS la sou moun li ye m pa konnen. Cheri! Bebe! Bebe. A kiyès w ap pale la? A, on patnè m wi, ou konnen m gen lontan m pa tande misye, kounya pandan w fè kache nimewo telefòn sa mwen la. Mwen al di m fini pale a misye, misye ap pale m de la GPS, kiyès ki rele GPS la? Li di m konsa GPS la son l ap moutre l kay mwen, li moutre l kay li. An, GPS la se pa yon moun non. Se just yon, kòman di sa, yon app ki ka montre w wout yo. Yon map. Isi a gen tout bagay sa a? Wi. Men app la se tankou se yon moun ki fè l. Non, bon wi se yon moun ki fè app lan, men se sou telefòn ou ke yo mete l. Oh! M ta goumen ak misye cheri. Wi, bebe, an pasan pou byen di w cheri, nou gen anpil bagay pou pale. Men pa la piti cheri menm nan. E ou konnen m renmen w anpil, ou konn sa deja. E m pwofite ti okazyon sa pou m di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen yo. E yon moun tankou w, ou pa sipoze gen nenpòt nèg. Ou konprann? E si tout fwa ou ta gon nèg, nèg sa ta twonpe w, Bondye gen pou l pini nèg sa. Paske sa w fè pou mwen yo, m vrèman santi m nan po m cheri. Ou chanje m. Imajine m annik vini, m poko menm gen anpil tan nan vil la men ou gentan fè yon pakèt bagay pou mwen cheri. So m te jis vle di w mèsi pou sa. E m pa vle doute de mari w cheri. Tande sa m di w la? M M pa vle w kite mari w, m vle w konnen ke m p ap janm kite w jiskaske m mouri. E m mande Bondye nenpòt bagay ta rive m la cheri, pa gen anyen o mond, pa gen anyen, anyen, anyen nan mond sa ki ka fè m kite w cheri. Ou fè twòp sakrifis pou mwen bebe. Sèlman cheri, m pa gen chans nan lanmou. Ok? E isi tou, se pa yon ti peyi piti. Ok cheri. Se prèske, Ayisyen yo se prèske menm jan avèk Ayiti. So si w pa fè atansyon, w ap tonbe nan pyèj yo. Ok. Sa vle di, wè, ou sòti Ayiti an la, ou vini la, se pou m te ka gen yon ti vi nòmal ansanm avè ou, e sa fè m fè ou vini isi. E pa pou te kache, ou gen vi nòmal. Pa fè ti kè mwen brize. Pa. Cheri, sa p ap janm rive. E m prè pou m fè nenpòt sèman. Si w vle m ka met ajenou la. M ka fè nenpòt sèman, pa gen anyen, anyen, anyen k ap fè men menm avè w nou divize cheri. M di sa m di w bebe, ou gen mari w pou lavi cheri. E menm si yon lòt fanm ta pèmèt li pou l ta kanpe anfas mwen, pou l ta di m twonpe w, mwen m avè fanm sa, e lapolis k ap retire m nan kòlèt li cheri. Paske m pa pral al ouvè pye m bay ankenn jèn fanm Sendomeng pou yo al nan fè m divize avè w, pou m al nan fè yo mete sou vant mwen pou yo konn plas mwen, di m talè pou yo pa respekte w cheri. Se sèl ou menm mwen gen, sèl avè w m ap rete. Ou tande sa m di w la? Ah, ok cheri. Dakò cheri. M ta swete sa. Se sa m t ap di w epitou bagay la pou voye bay Jeff mwen pou l ka vini la. E li di m GPS la. Lokasyon sèlman wi. Ou annik ale nan WhatsApp epi ou klike sou lokasyon an, ou konprann? Sa vle di egzakteman kote nou ye a la, apre nou voye bay Jeff. Egzak! Men se nan menm ba w ti bay piti! Men Jeff, m voye l pou ou. Ebyen ok Miss Marcos, depi ou voye l Miss ap jwenn. Mete zam sou lè cheri. Dakò. Ebyen ou mèt al degaje w cheri, mèt al fè sa w ap fè a bebe mwen nan. Ebyen ok cheri, se chanm nan m t ap ranje. Ebyen dakò cheri, ok bebe. Dakò. I love you Jesus. Love you too. Kiyès sa? Kiyès sa? Oh! Mwen si! Jeff! Oye mi hermano, kòman w fè? Monchè, e pa pou granmesi a ki w ap byen pase a non. Ya tú sabes, ya tú sabes. Tú sabes a, sa vle di kisa la? Ki lang w ap pale la? Espanyòl wi? Oh, chita. Jeff, gade ti piti mesye. Qué lo que, amigo, qué tal? Monchè, kenbe tèt ou wi frè m. Yo di m yo wè w ap fè shopping, yo di m yo wè w isi menm. Enben monchè, sa w ap di konsa? Madanm mwen menm. Pa gen madanm mwen isi a menm. Kòman madanm ou an? Ah, se yon fanm ki antre m la wi Jeff. Li la wi, banm rele l prezante li. Cheri! Monchè, e nou ka byen pase menm, nou pa ka betize nou. Men madanm mwen, men madanm mwen. Se zanmi m Jeff, bebe. Hola tou, hola tou. Se Jeff zanmi m, se Reina madanm mwen. Ok, ok, ok. Sa wè, bèl bim gras a Dye. Bon, cheri, ou bèl konsa, kote ou prale? M pa, m ap fè ti rive anba la, ou pa bezwen enkyete. Sèlman cheri, pigwa pa pati gason non. Non, m pa fè sa. Ou konnen m jalouzi. M pa fè sa, ou konnen. Dakò baby, I love you cheri. Ebyen ok cheri, Ok, banm fè l. Sorry, sorry. Bèl madanm. Ki kaka w fè la? Sorry, w ap di m ki kaka m fè, sètadi m ap byen pase, m avè madanm mwen. Kòk, ban m di w yon bagay, ti figi w a ki di an, se paske w poko fè yon detwa jou isi an wi. Paske, kòk, se avan yè la kòk nou desann sètifika kòk. Se timoun nou ye wi kòk. Sa w ap di konsa, Jeff? Kounya la, granmoun sa m wè w nan kay la avè l la la, e granmoun sa, e ou peye kay sa la tou. Kòk, pa di m se vye bèf ou yo, vye ti kabrit ou gen andeyò yo, ou vann yo vin la, vin. Li menm ki peye kay li. Vin okipe akrèn la Sendomeng non. Li menm ki peye kay li wi frè m, renmen m, sa w ap di konsa menm? Anben, bèl devan l ap ba ou. Kòman bèl devan? Ou sonje mizik sa? Bèl devan. Ok. Bèl devan l ap ba ou gason. Zanmi m. Ah monchè kòk monchè, ou pa ka nan granmoun sa kòk monchè. Ah, kòman granmoun nan Jeff? Ah, manman jiraf sa. Oh, ah monchè. Oh, ah kapon monchè, ou pa ka nan granmoun sa non. Kòk, kòk, ban m di w yon bagay. Valè bèl, valè bèl ti dominikèn, moun po blanch, bèl ti fanm, bèl ti inivèsitè ki isi. Bèl ti fanm, lè w ap mache avè l, fò y ap gade w pou y ap di w, bèl ti molena. Molena, sa k molena? Ti molena, bèl timoun, ti po, ti po, kòmsi bèl timoun, ti po fen, timoun ki gen koulè poupou. Menm si l gen koulè poupou Jeff, li pa bon monchè. Monchè, ou pa konn wè lè nou manje yon bon mazonbèl ki, mazonbèl la byen pran bon tè. Lè l al kaka wè nou kaka jòn. Ay e koulè sa misye gen? Yeah, jòn. E pa wouj non. Yon ti koulè jòn, yon ti koulè poupou. Monchè kòk, m pa rete non frè m. Zanmi m, monchè, banm di w yon bagay. M di w yon bagay ki fò la menm. Mete m alèz. Paske dèfwa m konn nan lari m wè moun ap ri m, m pa konn koute sa, ou konprann sa m di w la? Non, monchè, ou gran, ou wè tankou w ap mache ak granmoun. Sa vle di, fanm sa pa sanble? Gade kòman ou vin fre monchè, lè w gen bèl ti cheve siwo mwen lè w a fanm sa twò. Jeff, manzè gentan achte yon pakèt bagay pou mwen, manzè gentan ap byen okipe m. Èske m ka kite l konsa menm? Bonswa vantay, se tann n ap tann pi devan pou al bourike ba li wi. Men, sa k pi enpòtan se kite l. Sa w ap met fè avè l? Bon, ou fin pale.